Mesye Afro kilè pa la? Afro! Hey! M pale w Afro! Ki nèg sia? Ti kònflèk monchè, jodi a la m fre menn. Ti kònflèk? Oh! Sa k gen la Afro? Ti kònflèk, kòman bagay yo ye? Ah, ou konnen monchè, bagay yo la. Ti kònflèk? Sa w konnen pase jodi a la? Sa k gen? Ou wè lajan m fre a la? Kan fanm prale? Kounye a yon moun ki pa konnen w a konn sa l ap di yo se reyèl. Oh, gad kòman m met ti bagay menm, ban m ranje ti bagay menm byen menm. Èske w wè m fre? Èske w wè m ka ale konsa menm? Ti kònflèk. Hey. Tann mwen. Fon ti kanpe bò isi. Ti kònflèk. Pa wè, pa wè. Bon, tann mwen. Ou di w pral la ka fanm. Wi, bon, se tout lajounen w ap fè retire, mete rad, epi w pa janm benyen pou w pral la ka fanm. Ou tou santi bouk. Oh! Kraze m dyòl li k ap tche l. Ban mwen benyen Afro. Sa w di a e vre wi. Ale, ale al benyen. M santi pafen twa zwazo. Ale al benyen. Al benyen. Oh, oh, ah. Non. Men di yo, pale mal se pou li ye. Si. Afro di pou m al benyen. Rete, ti kònflèk. Sa w ap regle la? Non, m ap benyen. Kouman w ap benyen? W ap pran dlo ak kiyè w ap benyen? Non, nèg, m ta pral benyen kòmsi mouye tout kò m. Sa w konn nèg yo fè m la, nèg? Sa nèg yo fè w? On dlo m sot pran m mete deyò a, nèg yo pran dlo a mouye l, nèg. Nono gad on sezisman. Retounen nan kò. On dlo m sot pran m mete deyò a, nèg yo pran dlo a mouye l, nèg. Mesye dam.